konekte. Jodi a se toujou lendi 23 jen 2025 e kite m di nou, minis agrikilti an Repiblik Dominikèn nan, mesye Limber Cruz, li menm li pote trè trè bòn nouvèl. Yon trè trè bòn nouvèl ki konsène yon ti gwoup de anviwon 15 mil Ayisyen. Men sepandan, ou pral konprann nan rès jounal la ke se pou anviwon 300 mil Ayisyen kè kontan sa a li menm l ap ye. Mesye dam lasosyete, Limber Cruz li menm li anonse ke 15 premye mil pèmi de travay tanporè yo, yo deja apwouve. Ou byen tande. Les 15 premiers pèmi, 15 mil premye pèmi yo, padon, yo menm, yo deja apwouve. Gouvènman an lanse yon plan ki vize akòde des permis de travail temporaires avèk des dizaines de milliers d'immigrants ki yo menm ap travay nan agrikilti avèk lòt sektè. Mesye dam lasosyete, se Diario Libre ki ekri atik sa. Donk, nan jou ki pase yo la a, nan wikenn nan, Limber Cruz te patisipe nan yon dyalòg lib. Donk, te genyen de kesyon ki te poze, e se sa menm jounal la relate la. M pral fè nou konprann, mesye dam lasosyete, an gwo e an detay, kijan sa ap dewoule. Mesye dam lasosyete, m byen kontan pou m avè nou. M ap mande ou menm ki toujou sipòte m, kontinye sipòte m. Pataje videyo nou yo tout kote avèk yon fanmi, yon zanmi, pou nou kapab touche plis moun atravè lemond. Mesye dam lasosyete, jounal la kòmanse pou di ke minis agrikilti peyi Repiblik Dominikèn nan, Limber Cruz, li menm li revele ke gouvèneman li mete an èv yon plan ki vize pou akòde des permis de travail temporaire avèk des immigrants ki yo menm ap travay nan sektè agrikòl la e ki yo menm deja kòmanse avèk pwodiktè de bannann yo. Mesye dam lasosyete, pou kantite moun sa yo, nou wè se 15 mil etranje ki deja apwouve. Sa vle di bagay yo an mach, mesye dam lasosyete. Jounal la di, pwodiktè de bannann yo, yo menm yo te pwopoze avèk gouvènman pou ke gouvènman dominiken an te pèmèt yo genyen yon pèmi tanporè pou travayè ki yo menm ap travay, ann di, chak jou, ok, depi yon sèten tan avèk yo, ki yo menm yo deja konnen yo, yo rekonèt yo, e ki enskri, ok, e ke enskripsyon yo avèk règleman ke yo kapab genyen yon pèmi tanporè jiskaske yo kapab renouvle dokiman ofisyèl de peyi pa yo ki se peyi Dayiti, se sa minis agrikilti a Limber Cruz li menm li rapòte. Mesye dam lasosyete, y ap bay dokiman sa se paske pou arive ateri avèk yon plan, fòk Ayisyen yo kapab renouvle seri de dokiman yo genyen, pa egzanp paspò, kat elektoral ak latriye. Anpil nan moun sa yo ki nan sektè bannann nan pa genyen l. Donk, pwodiktè bannann sa yo, yo te pwopoze gouvènman an yon kanè tanporè, ok, ki ap reponn avèk nesesite ke yo genyen. Ebyen, benefisyè sa yo, y ap resevwa yon kat ki ap genyen done byometrik yo avèk yon kòd QR, ki vle di code de réponse rapide, ki ap ede otorite yo kapab idantifye yo nan sektè ke yo menm yo twouve yo nan yon seri de zòn. Atansyon! Sèlman ti bemòl ki kapab genyen nan fason kanè sa ap bay la, se ke li kapab pou de zòn, ann di, pa egzanp, yo ka bay li pou Nòdwès, pa egzanp, peyi Repiblik Dominikèn, e si yo jwenn ou nan Lès avè l, yo ka pran w, revoye w tounen nan Nòdwès si yo pa depòte w al Ayiti. Paske, daprè mwen menm, avèk kòd sa, yo kapab di, bon, tèl moun ap travay nan tèl sektè, e si nou jwenn li, pa egzanp, nan kapital peyi a, fò l ta di nou kisa l ap regle nan kapital peyi a. Sa, se yon ti parantèz. Minis lan deklare, li di ke mwen kapab asire nou ke sektè bannann nan li menm li deja apwouve. Li di se la bagay la kòmanse paske yo menm yo te deja franchi dè etap ki te pi avanse. Donk apwobasyon sa a l ap akòde avèk moun ki fè elvaj bèt yo, volay tankou poul, sa yo rele agropekwa yo a, moun ki fè diri e moun ki fè bannann. E lòt moun ki te deja gen eksperyans de règlemantasyon, se sa minis la li menm li eksplike. Mesye dam lasosyete, minis la di se tout sektè k ap benefisye. Tande byen wi, tande byen. Li deklare ke yon seri lòt gwoup de travayè etranje, yo menm yo ap apwouve pou li site menm lakonstriksyon, epi l di tout sektè yo nèt. Li di se yon konbinezon de yon seri de bagay ki rasanble pou garanti ke pwodiktè yo, antreprenè yo, e ki kouk ki anboche moun nan yon seri de anplwa, pou yo kapab genyen de moun ki yo menm ki posede kalifikasyon minimal nesesè pou yo kapab rete nan peyi pa nou an, Repiblik Dominikèn. Se minis la k ap pale. Men fò m di nou byen, Limber Cruz, li menm li pa presize pou di konbyen tan dokiman sa li menm, pou konbyen tan l ap valab. Men sepandan, konsènan pwosesis sa, li endike ke anplwayè yo, yo pral responsab de seleksyon de travayè, ok, epi transmèt enfòmasyon yo avèk la Direction Générale de L'immigration, DGM. Ok? Sa vle di, se patwon pa w la, kote w ap travay la, k ap responsab pou pran enfòmasyon de ou, non, foto, bon seri de bagay, pou remèt enfòmasyon sa yo avèk DGM pou al jere kesyon bay papye a. Nan konstriksyon an, se enjenyè yo, se fòmann yo. Èske nou la? Li di ke sèlman moun sa yo ki dispoze de yon pyès idantite ki delivre pa peyi orijin yo, menm si l ekspire, w ap elijib. Sa vle di si w pa gen yon pyès idantite menm nan men w, I'm sorry for you. Mwen regrèt pou anpil moun ki pa t vle fè kat dèmalòg la, paske André Michel te di yo, e kat la pa bon. Ban m repran pati sa pou ou. Se sèlman moun ki genyen nan dispozisyon yo yon pyès didantite ki te delivre pa peyi orijin yo, pa egzanp Ayiti, se Ayisyen nou ye, menm si l ekspire, w ap elijib. Oke? W ap genyen pou w ale bay enfòmasyon nan imigrasyon, paske pwosedi ofisyèl la, l ap jere pa Leta. Se sa minis la li menm li soulinye. Minis la ki estime ke bezwen total mendèv etranjè a, notamman ayisyèn, mesye dam lasosyete, nan sektè agrikòl la li depase 100 mil. Sèl pou sektè agrikòl la, li depase 100 mil. Donk, minis la mande yon solisyon pratik. Li di mezi sa a, li enskri nan liy de la dispozisyon de Crous. Se minis la menm ki fè pwopozisyon sa. Antanke fonksyonè piblik e antanke antreprenè agrikòl. An favè yon plan ki vize pou regile e òganize mendèv nesesè ke ekonomi Repiblik Dominikèn nan bezwen. Sa fè pati de yon solisyon pratik don ke Crous li menm li te konn pale de li lontan. Misye deklare, Sa fè pati yon solisyon pratik ke mwen te toujou pale nou. Nou dwe jwenn yon solisyon konkrèt paske agrikilti li pa kapab tann. Pwodui yo ap andomaje nan fèm yo. Nou dwe jwenn de mezi rapid e konkrèt. Minis lan li estime ke Repiblik Dominikèn dwe anvizaje de solisyon pragmatik e ala ann di kesyon migratwa fas avèk reyalite de yon ekonomi ki anplwaye oubyen ki anboche patou mendèv ayisyèn nan. Li di, nou kapab pase de yon etap a yon lòt, ki se etap final la. E li di se sa ke mwen pwopoze. Li di yon regilarizasyon reyèl e efektiv, se sa mwen menm mwen pwopoze. Se sa misye li menm li soulinye. Mesye dam lasosyete, Mesye Limbel Cruz li menm li di li genyen plis pase oubyen anviwon 30 Ayisyen k ap travay nan fèm pèsonèl li. E li di se yon yon mas salaryal ki an total de plis pase 100 mil, 100 moun, 100 moun, m ta pral di 100 mil moun. Minis lan di isit la nou pale sèlman de agrikilti avèk konstriksyon. Men minis lan di fè yon kout je nan otèl yo non. Gade nan kwizin yo pou wè. Fè yon kout je nan kay, nan mezon familyal yo. Ok? Antre ozalantou yo. Epi fè yon koudèy pou wè. E w ap wè ke agiman mwen bay yo, yo menm yo kanpe sou de baz solid. Minis lan tou, li menm, li nye ke imigran sa yo, yo resevwa an di de salè ki enferyè avèk dominiken yo. Sa a pou mwen menm li te toujou yon manti. Sèl sa m konnen, gen nan yo ki pa gen asirans sante nan Ayisyen 100 papye yo. Pa gen nan yo non, majorite nan yo pa gen asirans. Si w pa gen dokiman, ou pa ka enskri nan yon sistèm pou yo di bon, y ap kouvri asirans pou ou. Konprann? Sa li m konnen sa. M konnen sa. Donk, mesye dam lasosyete, repons mwen menm avè w ap tann nan men CES la, pratikman, Limbert Cruz li menm, li deja reponn li pou nou jodi a. Ok? So, jodi a la a 2 zè, bon, li deja 3 zè, 3 zè 52 nan lè m ap fè videyo sa. Nèg yo la, yo an plen travay. Yo an plen travay, y ap dyaloge, y ap gade kisa k ap fèt, kote, ki kote y ap mete zo yo pou wè kisa yo ka jwenn kòm solisyon avèk kriz ayisyèn nan. Limbert Cruz li menm, li deja di sa ki deja apwouve a. E n ap tann rès yo, mesye dam lasosyete. Mesye dam lasosyete, randevou kase pou toutalè paske pral genyen la semanal. Nou konnen fò m pote pou nou kisa k tonbe nan semanal la. E n ap wè toutalè, pa janm bliye Michael Nito renmen nou anpil.